Mwen renmen lapen, wi, mwen renmen lapen. M panse chat ou t ap di. M panse chat ou ta pral di. Sa k fè sa menm? M pa renmen l. Sa k fè w panse sa? Non, yon lòt bagay ki te nan tèt mwen. Ann ale. Nan men. Sa Souvan, yo di Jenny gen nenpòt 5 pitit. Konbyen pitit ou genyen menm? Mwen menm ede m konnen. Ou pa konnen byen. Ban m di, si m te gen 5 pitit, m t ap fyè. Paske gen moun ki bezwen pitit ki pa ka gen pitit. Men mwen menm, m gen 3. E m toujou fyè pou m di, mwen se yon manman 3 pitit. Se klè? 3 pitit, se 2 m toujou wè. 2 fi, yon gason, m pa ti gason an. Si m te ti gason, kade w ap tou fout tèt ou ap pati, ou pa ka wè ti blan sa. Ok, 3 pitit? Yeah, 3. 3 pitit. A ben a ki laj ou fè premye pitit la menm? Premye pitit mwen li gen 9 an, m fè l 19 an pral nan 20 an. 20 an ou fè premye pitit ou an? Wi, 19 pral nan 20 an, paske l gen 9 an. M gen 29 an. Ok, Jenny Queen fè premye pitit li a 20. Ok, m tande w t ap pale de mari. Sa vle di ou marye oubyen ou selibatè? Oh! Gade, kèt! M tande w di w t ap pale a nèg ou. Mwen panse w ap pale a nèg ou, selibatè wi. Nan moman sa la, m selibatè. E nèg ou t ap pale talè anvan w vin la? Pa vre non, foulay m t ap fè sèm. Ki pral sa? M t ap foule m, ou konnen fò n foule nou. Ou pa gen nèg? M selibatè, kote m chita la m ap pale avè w la, m selibatè. O pou kounya w selibatè? Wi, m selibatè, m pa gen nèg, m pa gen nèg. Ou te ka montre m pye w Jenny, m ta pran bagay. Montre m pye w m wè. Hein? Montre m pye w, yon kesyon m ap poze w men fò m wè pye w. Oh, oh, m pa gen ba anba, m pap desann anba. M konnen ti bout anlè m sèlman m pral montre. Pye w genlè sal. Se pa vre papa, bon m pwòp, m sot benyen w ap di pye m sal. Non, m ta pral wè gwosè pye w anvan, m ta pral, paske m ta pral mande w ki nimewo pye w. Oh, Pou m wè gwosè pye w. 8 edmi. M pa gen bout anba m chita sou chèz lan la. 8 edmi. Ok. Tankou jodi an lè w leve, sa w fè? Ann di sa w fè anvan. Sa m fè anvan? Ok. Lè m fenk leve, m priye. Priye wi, ou menm wi. Fò di Bondye mèsi. Fò di Bondye mèsi wi sè m. M di Bondye mèsi pou nwit lan, apre sa m pran telefòn mwen, m tcheke WhatsApp, paske ou konnen nou gen fanmi, se pa menm kote avè nou. M tcheke si pa gen ijans, apre sa m tcheke email mwen, m renmen fè sa. Apre sa m leve, m fè sa m konn abitye fè chak jou. Fè woutin mwen. Ou pa mastibe? M pa fè sa le maten, pafwa m fè l. Ah, lè swa w fè l. Sa vle di w nan mastibasyon wi? M pa fè l chak jou, ou konnen lè ou konnen w selibatè. Ou konnen. Ok, so depi lè w, depi kilè w antre isi? Ou gen 1 an isi? M gentan gen l wi. Sa vle di ou poko janm gon move souvni pandan w nan USA an la? Ban m reflechi. M pa kwè non, m pa gen move souvni ki. Ou genyen, ou genyen. Non. Bon mwen kisa l ye? Lè w t al jwe w bliye laptop la. Yes! Ou wè? Ou wè de zen? M ap mete w atè nan live la. E pa move souvni? M pa t bliye laptop sè m, kite m an repo. Wè sè m ap rele w. Paske sèm ou ye. Apa m pran la. Mò ti jan dèfwa map gade video avèk e manman menm si wap fè video wap bo tankou toujou timid ou pa konn fache avèk e manman w menm lè fèt ou wi m wè manman w ap anbrase w m di woy apa Jenny timid manman l tankou pa janm fache. M konn fache wi men fache a pa manman w wi. Tankou lè m konn m renmen pale anpil, m ka fon ti ap pale anpil la, li di sa w konn pale anpil konsa, granmoun nan gon lè mwen m fache m pa renmen lè l di m sa, li di m fon ti move aprè sa nou ok. Humm sa vle di ou poko janm joure tankou w joure manman w non. Oh kòman pou m joure la, sa m pral di l? Oh, m konn anpil moun k ap joure manman w nan manman w. Paske mwen menm, mwen menm m pa kab joure manman m, kisa m pral di manman m? Ok. Donk depi w fè yon, depi w pran yon nèg, manman w tou asepte l otomatik. Manman m pa janm yon sèl moun manman m te asepte. Sa vle di lòt chwa yo, manman w pa janm asepte yo? Pafwa l konn wè pi lwen pase m, li konn di m, you know what, Esther, m pa, m pa fin konprann moun sa, m pa renmen l non, m di w pase si pa fouye kò l a pa, ou konprann? Mwen menm ou konnen, e tifi, m pa fè tèt di. Ou di w pa tande manman w lè l pale. M tande, but m pa ka gen mennaj mwen, ok, mwen w ap di m tèl bagay, m ap swiv moun nan, men m pa ka kouri kite moun nan konsa. W ap kite mennaj ou pou manman w? Bon, si sa manman m di m de mennaj mwen an, jan l pale m de li, sa l gentan wè, paske manman toujou wè yon bagay ke ou menm ou poko wè. Si à l'avenir, mwen vin wè sa manman m t ap pale m nan, bon, si moun nan pa bon pou mwen, m ap lage pye m, men si moun nan bon pou mwen, m ap di manman, humm, fè yon poze, m poko wè sa w di m nan, fè yon poze, fè yon poze. Ok, aben ok, kisa w renmen kay yon gason menm? Sa vle di, si manman w renmen w, si manman w pa renmen yon nèg pou ou, ou menm e li w vle. Kounya sa k atire w kay yon gason? Pa di lajan non, please. Lajan enpòtan tou, kòman m pa renmen lajan. Tande men fò tande men mwen k ap pale, tande m. Non, bon nou fanm Jakmèl nou ye, nou renmen kòb. Of course m renmen lajan paske san lajan ou pa ka fè anyen. Tande byen. M renmen gason ki respekte m anpil. M renmen gason ki fè m konfyans, m renmen gason ki afektye. Paske mwen menm, se yon fanm ki renmen bay lanmou lè m nan relasyon. Fòk mwen jwenn yon moun menm jan avè m, k ap ban m lanmou, k ap ban m love, ki respekte m, you know. Epi, m renmen gason ki, m pa renmen gason ki twò mens, la rezon paske lè m mete tèt mwen sou ou, m fè yon ti kouche, fòk m jwenn yon ti bagay. Ou pa renmen gason ki mens? Non. M pa renmen gason twò mens non. Ou te gon nèg ki mens. Li pa t mens jan w panse a, but alepòk li pa t mens. Alepòk li te nòmal. Li pa t mens. Serye, serye, tout bon. Alepòk li pa t twò, li pa t mens. Ok, manman. Ok. E ki pati nan kò w pi renmen? Lè w griyen dan w ban mwen, sa sa vle di? Souri, m tou di w li souri. Oh, ou renmen souri w? Amor. E ki pati nan kò w pa renmen? Ki pati nan kò m pa renmen? Anfèt, tout kò m se pou mwen, m sipoze renmen li, men, vizaj mwen. Vizaj mwen twò won. M pa renmen vizaj ki won. Jan vizaj ou long la ou di twò won? Oh, mwen renmen vizaj ki long, e sa fè m renmen vizaj manman m anpil. M renmen vizaj ki long, m pa renmen vizaj ki won. Sa di se figi w pa renmen nan kò w? M reziye m avè l e pou mwen l ye, but, men si m t ap bay tèt mwen yon vizaj, m t ap pran yon vizaj won. Won, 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 won. Bon, mwen, m panse w ta pral di m ou dò, paske w konnen w t al refè dèyè w. M panse se dèyè w ta pral di w pa renmen. Se vre? Bon, w t al refè l. Kijan, m te toujou gen bouda wi. Pa fè sa bebe. M te toujou gen gwo bouda. Depi w di. M soti, m soti, m soti ti hanch lan, but m te toujou gen gwo dèyè, you know? Bèk fè. Ou wè fanatik yo ap di w bèk fè, mwen y ap di sa oubyen ou menm? Mwen menm. Ann ale bebe. Ok. Kounya la, ou di w single, sa vle di ou pa sonje dènye fwa ou fè lanmou non? Pandan ou wè m mwen selibatè la, yè swa m fè yon ti lanmou. E, ann serye tande, e pa tankou yon jwèt blag m ap fè non men. E pa tankou yon cho blag non, kijan ou single fè? M fè yon ti lanmou yè swa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou single but ou fè lanmou yè swa? Wi. E lè w ap fè lanmou menm, ki ti son w bay? Kòman ki ti son an? Lè moun ap fè lanmou, o ki zen sa pou m al repete l? Tankou ou pa konn fè ti son, tankou bon, bon ti bagay, yon ti son ou fè. M al repete, kòman sa? Pa konnen si w di ay dadi, ay papi. Foure l nan djòl mwen, foure l nan djòl mwen. M pa konn pa, m pa konn sa, m pa konn pati ba, kote w jwenn a bagay foure nan djòl sa, m pa t di sa, paske l pa t nan bouch mwen, e anba m li, e nan anba m li te ye. Se sa manman. Èske tankou Jenny Queen kredib? Nan sans, talè w t ap di w renmen gason ki fè w konfyans, si yon moun kite yon bagay la w p ap manyen l? Oh, e vòlè m ye? Ou konprann byen nan ki sans? Tankou mari w ta kite yon pòt, yon pantalon lè w wè l gen kòb ladan l w p ap pran l? Kon, si m pran l, m ap di cheri m retire tèl kòb. Non, e pa konsa. Tankou w pran l epi w foure l nan pòch ou. Tankou w panse l bliye li w kenbe l. Non, m t ap di cheri m wè tèl kòb nan pòch pantalon w, m pran l. Wè machè. Yep! Tankou w pral lave wi, tankou w pral lave pou w wè kòb la nan pòch mari w, ou pran l. M ap pran l, m ap di, m ap di cheri m te wè tèl kòb nan pòch pantalon w wi, mwen pran l. Ou t ap di. Sa k pou di m se pa mete l mete l la l ap teste m. Kòm m pa te ka pran l m pa di l sa. Ok, non, m dakò. Ok, an palan de kòb, ou poko, kijan m te ka di, ou poko janm manje yon lajan mal? Kòman manje lajan mal la? Mwen, kijan m te ka ba w l pi fasil? Tankou ou fè yon pwomosyon pou yon moun, menm ou menm ou wè pwomosyon pa bon, tankou se yon kòb gaspiyaj yo ba ou. Tankou al penyen la, epi ou di, oh timoun, cheve sa e nan Kada Hair li ye, pase pran l, ou pa souve, ou pa wè lajan sa. Ou wè menm ou pa byen fè pwomosyon an. Se pou sa w peye m. Hein? Se pou sa w peye m. Men èske w pa tankou ou santi w mal manje kòb lan? Non, si ou peye m pou m fè yon pwomosyon pou di m pou m pase la, e pou yo pase tèl kote pou y al pran, pou y al pran cheve. Donk depi m di m pa manje lajan mal. Ok, mezanmi, li gentan 34, nou pral fini wi. Bon, anvan nou fini, si w ta gen yon nèg Jenny, w ale nan restoran a nèg lan. Epi lè w rive, nèg lan pa gen kòb pou l peye, w ap peye? Wi, kòm, oh, si m pa peye pitit, m ap lèd tou wi. M ap peye. Bagay ti sina wi menn. Leve, leve ki nèg lan chita, leve. Ah, m t ap peye. M p ap kite l pran wont lan. M pa kwè w t ap peye. M t ap peye. M pa kwè, an verite m pa kwè w t ap peye. M t ap peye. An, sa vle di la, w al nan restoran nèg lan wi, nèg lan pa gen kòb pou l peye. Ou t ap chita, ou kontinye manje, ou t ap leve pou kite nèg lan nan won l pou kont li. M t ap peye. M pa kwè m gen kesyon ankò pou ou non. Dayè ou te vin an reta. Oh, oh, 50, ann ale, ou mèt ann ale 50, m prè pou ou, ann ale 50. Non, ou grangou. Epi tou, se a 8 è pou 8 è 30. Ou vin an reta. Ebyen, ann ale. Ah, ou bezwen kesyon toujou? Ann ale, poze m. Hein? Poze m, gentan sou pik mwen, poze m, poze m. Ok. Ou pap fè yon lòt timoun ankò, paske yo toujou ap di Jenny chache pitit, chache papa, ou pap fè yon lòt? Pou kisa m te bay moun regle pou mwen, ou di m chaje pitit. Benediksyon li ye, thank you. Èske ou pap fè yon lòt? Wi. Hein? M ap fè. Ou pap fè lòt pitit? M ap fè youn. Men poko kounya. Ankò? Oh! Sa li la, kada m ka di mwen vi gen 5 pitit. Mwen vi gen 4 pitit, wi. So, mari w bezwen yon lòt timoun? Mari m bezwen, wi, li bezwen yon 2. E kwè talon di w pa gen mari. Oh, papa! E kwè talon di w pa gen mari? Ok, moun ki pral mari m nan. M ka bay moun yo, m ka fè yon ti tripotay avè w a moun yo. Bon, 2, 3 semèn m wè w toujou Sendomeng. Sa w al fè? Nèg lan Sendomeng oubyen? Bon, m selibatè, w ap mande m si nèg la Sendomeng. Non, mwen m ap swiv ou. Ou pa poste, but m wè chak 2, 3 semèn ou Sendomeng. M gen, ou konnen m gen bay mwen ap jan anba, m gen biznis m ap jan anba, tanzantan fò m ale. Menm lè m konnen m kontwòl bagay yo, men fòk m desann. M bliye mande w, e bagay ou te pwomèt fanatik yo, w ap soti a pwodui w, krèm, lwil, kote bagay sa yo? M prèske fini la wi. Prèske fini, ou pa janm montre anyen. Sa vle di nou pa janm wè anyen non. M prèske fini. Ou konnen mwen menm lè m ap vini e lè sa m parèt. Pa gon dat. Pa gon dat. Lòt mwa? Se Jezi Kri, men lè m ap vini moun p ap konnen m, pa tou ploup! M pull up. Se sa manman. Donk ou kote w ye a, kiyès w ap viv? Mwen menm? Wi. Kada bezwen pyeje, kada bezwen kòman mwen Non. Mande, mande m ap mande w a kiyès w ap. Pase, ou konn sa fè m poze w kesyon an? M te pase nan yon live, epi m tande yon moun di Jenny Queen ansanm a Westerlie l ap viv. Hein? Manti, manti tout bon. Wi, bon, a kiyès w ap viv menm? Ann serye, a kiyès w ap viv? M ap viv pou kò m. Ou peye tout bil ou? Of course, e pa America k ap fè m manyen lajan. M peye tout bil mwen. Sa vle di pa la, e pa America k ap, depi kilè w ap manyen kòb? M ap manyen lajan lontan Kada. Lontan, lontan. A kawòt ou full la? Depi a, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Depi a 23 ans. Depi a 23 ans w ap manyen kòb? 22 ans. A bon, manyen kòb ta wi. Li pa ta non, konn sa k fè m di w pa ta, paske an Ayiti, yon jèn fi 22 ans, 23 ans ap manyen bon lajan, e pa nan vye bagay li jis ap travay. Konbyen kòb konsa? Oh oh. Non pou m gade, paske ou ka panse yon kòb, epi sa k kòb pou ou, yon ti mouda mounen li ye pou mwen. Ou ka toujou mouda mounen pou ou, sa pral depan de level lajan w cheri. Men pou mwen menm, konbyen kòb ou t ap manyen konsa? M pa oblije di w, men m di w m ap manyen lajan lontan mwen menm. 20 mil? 20 mil pa mwa, 30 mil pa mwa? M pap, e di m pap di w wi. M pap di w. Men èske nan 20 mil yo? Pa mwa? Wi. Non, li pa tout sa. Oh, li pa tout sa? Li konn nan 15, li konn nan 16. Pa mwa. Bon, ok, a 23 ans, kisa w t ap fè Ayiti ou te gentan ap manyen tout kòb sa? Bon, m kwè mode de vie ke m t ap mennen Ayiti an te ka pale pou mwen tou. Jèn fi 22, 23 ans, ou ok, w ap travay, ou gen 2 machin nan pakin lakay ou, w ap viv nan bèl mezon, ou gen kòb, ou moute Sendomeng, al, bon mwen, 2019, ou vini, ou fè ti vant ou, w ap rale frechè. Pa pa konnen tou. Ah, ki ane? Ki ane? 2009? 2019? 2019. Of course, men, nou t ap manyen ti lajan nou lontan. Oh, lajan YouTube, wi, lajan pèp lan, lajan YouTube. Lajan pèp lan, e lajan YouTube? Lajan YouTube, men kounya m poze sou YouTube. Lajan pèp lan t ap manje tande. A men fò chache yon jan w remèt kòb sa yo. Tout kòb ranni yo bay. Vale. Rès kòb sa yo bay. Sa e kòb pèp lan te ba w. Pèp la? Moun ki t ap gade w sou YouTube yo. Enben fanatik mwen yo, yo renmen m, of course. Kilè, ok, kilè w ap fè yon ti don, Jenny? Kilè w ap fè yon ti don? Kada m fè don, m pa monte pale. Non, fè l pou nou wè, fè l pou nou wè. Nou vle wè, ba nou prèv. Donk la, si yon moun gen pwoblèm, li vini l adrese m, ok, m reponn avèk bezwen an, pou m moute sou entènèt, m di, m di sesi, se lòt, bon, non, m pa konn sa. Oh, si yon moun gen pwoblèm la, l mande w, w ap ba li? Menm tèt pa m m p ap vante m al moute entènèt pou m al di men sa m te bay moun, men sa m se. Non, m pa konn sa. Sa vle di, si yon moun bezwen èd kounya la, w ap ba li l? Sa pral depan si w gen pwoblèm nan vre, paske gen moun ki vin di w li gen yon pwoblèm, li pa gen l vre. Ou konnen mwen menm m pa gen moun ki renmen m tèlman, e sa k fè gen de moun, si yo adrese m, sa pran m anpil tan pou m reponn, paske m pa ka pral jis fouye men konsa ba w, ak sa m pral ba w lan, ou menm tou ou ka fè m, you know. Eh pawòl chich wi wap pale la, pawòl chich. Se bay wap bay, se fèmen zye w bay, fèmen zye w bay. M ap bay, men m pa ka bay, oh, m ok, sa fòk m wè w nan pwoblèm nan wi, Kada. Oh, si moun nan gen pwoblèm, e just fèmen zye w ba li. E vre. Wi. Ta byen. M ap bay. Bon, tou konn ede moun, gen moun ki pou ede. Wi, kòman m bay ede a? M sou depi. Ban m wè, ban m wè, mwen fò m wè, fò m wè. Ok, ki dènye kòb ou fè yon moun kado? Tankou, pi gwo kòb ou fè yon moun kado? M konn fè moun kado 500, 600 dola, sa pral depan. E gen moun konn peye kay pou yo menm, an Ayiti. Moun ou pa konnen, wi. Wi. M peye kay pou li. Wi, Bondye ap gade w, pa fè manti. Ou peye kay pou moun, wi. Papa, m ap peye kay pou etranje. A timoun, etranje a konn gen pitit li di m ke li gen, li dwe tan kòb lekòl, m just ba li l. Ki ane w ap pale? Ane sa? Oh, men, Epi ane sa, a tout ane konn pase m ap soutni moun. Fò m ta wè, ou pa gen yon resi, yon resi kèlkonk? Hey! Kòman pou sa? Èske tèt ou dwat? Non. Tèt ou pa dwat. Gade pou m di w yon pawòl. M pa moun ki di non. M pa di w di. Lajan men pou tout moun. Bon, sitou pou fanmi m. Lajan m, gade, se lajan m ba wè, lajan m, ou gen pwoblèm sa men. Tankou mwen menm, si m gen pwoblèm w ap ede m? A men m gen pwoblèm wi, ede m non. E? Ki pwoblèm ou genyen? M pa ka peye kay mwen. Ah, mèd. Ay manti. Manti w ap bay. E m bliye wi, konbyen chanm, konbyen chanm ou ye la? Kote m ye la? Wi. 4 chanm, sa k pase? Yo vid? W ap vin, w ap lwe youn? Non. M mande w si yo vid. Sa w bezwen konnen? W ap pyeje, ou bezwen pyeje m, ou bezwen di. Non, m bezwen, ok, anvan, ok, wè, m pral kite w, wè, m pral kite w ale. Bon, bon mwen kabann ou, at least. Ban nou yon bagay ki pwòp lakay ou. Oh oh! Ban nou wè. Ou pa vin fè m al leve, m al moutre, m al moutre anndan chanm. Ou wè m fè bagay sa? Sa k gen ou pa ka fè yon ti foulay lay? Tout moun ap fè foulay, ou pa vle fè foulay? Abi al ba nou wè twalèt la. Yo mèt di m pap byen pase, sa pa gade m. Depi Bondye beni m, m konn Bondye beni m, that's it. M pap viv pou moun, m pap viv pou fè moun wè. Menm twalèt ou pa ka wè non. Lè w ap viv, ou pa fè moun wè, ou viv pi byen. Paske laplipa ayisyen jalou pou tout bagay. Jan w mache w rayi. Kijan tifi sa mache la? M pa renmen jan tifi sa mache la non. Rayi l gentan rayi w wi. Pou tout bagay. M dakò. Mwen fò m ta wè chanm li mèt an prive, fò m wè kabann ou, kabann ou ap dòmi. An prive, m a moutre w li men la nan live. Ah, w ap moutre m? Ou bezwen wè, m ap moutre w. Ah, m ap fè screenshot. Screenshot m lage l. Men kabann Jenny Queen.